Men madanm ou bègòm. Madanm ou. Talè, ti pitit, talè, talè, oh. Bon, madanm ou. Sa w gen la, oh, oh. Mwen kite konsè m. Ay! Mèsi, gade ti alas madanm mwen. Mèsi wi, Gazèl. Ok, ok. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi anpil, vye zanmi m nan. Bondye fè, yo te fè m wè w tankou bèt nwa, ou pa t janm te bèt nwa vre. Se yon bèt blan w ye. Alò ou wè, nou wè bagay yo kounye a. Ah, monchè. Nou wè. M wè m manke dòmi men nan fouk aswè a. Mèsi anpil. A bègòm, ou wè bagay yo? Wi, m wè, m wè. Alò ke ou wè m pa t janm yon bèt nwa nan zòn nan. Non, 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 non. Monchè, Nazwèl pa yon bon moun, non. Ah, Menm. Bon, wè, mwen, Misye pa yon bon moun. Bon, wè, misye, mwen, m fin a misye, mwen. M fin a misye. Mwen, depi wè m on kote yo site non Nazwèl, m pa pale avèk moun. Misye pa yon bon moun. Nazwèl pa. Alò ke wè lè m te sou pouvwa a, Afè bagay, pran dezyèm manda, bliye sa. Misye pa yon bon moun. Nan rèv, misye gen pou l rele Kazèk ankò nan rèv. Ah. Nan rèv. Mèsi anpil, Kazèk. Wè misye? Wi. Bègòm, wè misye? Wi. Misye aji tankou yon malfektè. Aksyon misye fè a se yon aksyon lougawou. Ah. Alò kòman w ta vle pou w se yon chèf nan yon zòn, epi poutèt yon moun jis ap fè yon ti pale sèlman, ou pran moun nan, ou fèmen l nan depo, pou w fè l pouri nan depo. Men ni wi, li non sèlman se chèf, men gwosè zago l, men gwosè tèt li, li panse la, li tankou yon milèt, li aji menm jan avèk tout moun nèt nan zòn nan, pou l aji mal avèk yo. Si m pa met grenn nan moun nan, moutre misye kiyès mwen ye papa. Misye pa mete Naïka deyò nan. Ah, mwen menm. Li p ap regle wi. Li p ap regle anyen sou pouvwa. Se abiye l vin abiye. Retire rad maten, retire rad apremidi. Sa sèlman m wè l vin regle. Nèg sa gen tout kalite chemiz, li gen ble, li gen mawon, li gen vè, li gen wouj, li gen. Antouka, misye pa ka pou dezyèm manda menm. Bliye sa. Bliye sa. Bon, bon, kounye a la, se nou menm ki pral fè analiz pou nou wè kiyès ki pi bon moun. Sere koze w, sere koze w, sere koze w. Mezanmi m fatige. Kazèk m swaf dlo. Mesye, m repoze. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Gade, gade, gade. Menm lè w fatige, ti rès grenadye a anndan m pral prèske fin pouri, ay fè l pou mwen. Epi pita m ka grenadye w. Eh, men kanmenm. Ah wi, mèsi anpil, mèsi anpil. M ap vini, m ap vini, cheri. Donk kounye a la, ou wè, ou wè. Sere koze w, sere koze w, sere koze w. Donk m panse ke la, tout bagay nan men w, ou wè. Ou wè kiyès m ye kounye a. Ou se bon zanmi m, de boul grenn mwen. Pa gen pwoblèm. Pran swen w byen, enjoy a madam. Wi, wi, wi. Ok. Ok zanmi m nan, ok. Bon, medam, e vin pale nou, vin pale nou. E avèk tout kontantman ke m genyen nan kè m, e m pa ka bwè ji grenadya a sèlman konsa non, fò n ta manje yon bon ti manje wi. Sa w panse cheri? Bon nou pa gen kòb, nou pa gen anyen anndan. Ah, ou mèt poze w, ou mèt poze w, ou mèt poze w. Milou. Ah, nou pap ka fè anyen cheri. Ah, ou mèt poze w, ou pral nan mache tande. A kisa? Oh! Ou pral nan mache. Bègòm, kote w jwenn avèk kòb sa a? Cheri, gason m ye, gason k non. Ou pa bezwen mande, se depi w jwenn kòb pou manje epi se fini. Bon diri nan depo ou gen kòb sa a nan men w w ap di m konsa depi m jwenn kòb pou manje. Depi m fin ba w kòb m ba w manje, se manje m ap ba w manje, ba w lajan epi se fini. Pa poze m kesyon. Ebyen ki dwa e diri yo l vann wi cheri. Kòman l t ap vann diri yo san m pa konnen? E pa mwen k pou al nan mache pou m vann yo tou? Li gen dwa vann yon sak san w pa konnen. Ey ti pitit, an, pa antre nan koze sa. Men 2000 goud sa al nan mache a. E n ap pran yon bon ti kalalou. Degaje w achte tout bagay ki ka kwit kalalou. Ou wè sa m di w, yon ti kalalou trè sirèt. Ou tande cheri? E ou k ap kwit li wi. Ebyen Milou ban m al nan mache a pito, ban m kòb la. Non, non, kite l ale, ale, ale pito, ale pito. Mezanmi bègòm. Ale, ale, al nan mache a, achte tout bagay nèt, ou tande? Kite, kite kite Milou ale pito. Oh, cheri. Epi kalalou a pran l nan men Mari tande, l ap vann ou pi byen. Pa pran kalalou gwo tèt non. Anben ti moun nan pa konn abitye al nan mache deja. An kounya la, ou gen kè, ou ye, ou fèk vini pou nou voye ti pitit la pou l al nan mache pou nou ka degaje nou. Paske m t ap pi byen achte bègòm. Ou t ap pi byen achte a, mwen m p ap pran anyen menm. Ti pitit la pede vin mare pye nou la chak jounen la m pa janm ka fè anyen. M sot fè konbyen minit kanpe nan depo a kounya la ou pral sakaje m bègòm. Kouche w ap kouche, ou p ap kanpe ankò non. Sorry. Anben vini non avan n sot nan mache a. Ay, 15 pwent.